Amen. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou sajès li e pa konpasyon l pou nou. Minit sa a, nou pral koute yon ti bout lekti avèk nou, ki se nan Sòm 115. N ap pran vèsè 7 jiska 12. Bondye beni nou. Amen. E pou li pou nou, yo gen men, yo gen men, men yo pa genyen pye. Yo gen pye, men yo pa kapab mache. Pa menm yon ti son pa ka soti nan gòj yo. Moun ki fè zidòl yo ansanm ak tout moun ki mete konfyans yo. Se pou yo tounen tankou yo. Nou menm, pèp Izrayèl la, mete konfyans nou nan Senyè a. Se li menm k ap ede nou. Se li ki tout pwoteksyon nou. Nou menm, prèt Bondye yo, mete konfyans nou nan Senyè a. Se li menm k ap ede nou. Se li ki tout pwoteksyon nou. Nou tout ki gen krentif pou Senyè a, mete konfyans nou, mete konfyans nou nan li. Se li menm k ap ede nou. Se li ki tout pwoteksyon nou. Se Senyè a p ap janm bliye nou. L ap ban nou benediksyon li. L ap beni pèp Izrayèl la. L ap beni prèt Bondye yo. L ap beni tout moun ki gen krentif pou li, piti kou gran. Bondye beni nou. Amen. Aswè a, nou vin pale nou moun ki fè estati, ki ap adore estati ki fèt an bwa yo, ki gen bouch, yo pa ka pale e yo gen pye, yo pa ka mache, e yo gen men, yo pa ka fè anyen. Bondye beni w. E yo gen zye tou, yo pa kapab gade. Pawòl Bondye a fè n konnen, li di nou menm ki se kretyen yo, se pou nou genyen krentif pou Senyè a. Bondye beni nou. Li di moun sa yo ki fè estati sa yo, se pou yo fè yo menm jan avèk yo, yo pa ka pale. Bondye beni w. Jodi a, reflechi byen mwen menm avèk ou pou nou ta pran pye bwa, vye pope n ap adore, yon bagay ki gen bouch ki pa ka pale e ki pa gen souf. Yon bagay lòm fè pou mwen menm avèk ou nou mete konfyans nou ladan yo. Jodi a mwen menm avèk ou se pou nou met konfyans nou nan Bondye. Paske Senyè a p ap janm bliye ni piti ni gran yo. Bondye beni nou. E l ap ban nou benediksyon l san mezi. Depi nou mete konfyans nou nan Bondye. Paske kounye a se Bondye, Jezi menm k ap pale ansanm avèk pèp an. Pèp yo ki te vire do ba li, pandan yo te vire do ba li, yo t ay sèvi sa ki rele zidòl. Bondye beni w. Y ay sèvi zidòl, kounye a yo kite Bondye ki vivan, ki anwo nan syèl la, y ay fè yon kayte estati an bwa pou yo kapab genyen, pou yo kapab adore yo, di se yo k Bondye yo. Bondye beni nou. Paske lè nou gade nan peyi nou, an Ayiti, se bagay yo fè anpil. Chak kote w pase ou toujou pafwa ou wè moun nan mete ti kwiy li di w l ap ba lwa manje. Mwen menm avèk ou jodi a pozisyon sa yo, nou kite yo, nou pa nan pozisyon sa yo, Bondye beni w. Mwen menm avèk ou se pou nou met konfyans nou nan Bondye kèl kote, nan kèlseseswa sikonstans nou ye, ke Bondye nou an ap delivre nou. Menm jan Bondye te delivre Chadrak Abèdnego a, se konsa menm ke mwen menm avèk ou nou nan fon lamè a, se pou nou met konfyans nou nan Bondye ke l ap delivre nou tou. Bondye beni w. Paske li di l ap pwoteje nou e li p ap janm kite nou pèdi batay. Bondye beni w. Paske nan Sòm 91 di nou pawòl, li di l ap pase zanj li yo lòd pou yo kapab pwote nou nan men yo e pou nou pa frape zòtèy nou sou okenn wòch. Bondye beni nou. E l ap kache nou anba zèl li. Bondye beni w. Mwen menm avèk ou jodi a nou pa dwe pè kèlseswa sa k ka rive, sikonstans lavi pa dwe fè nou pè anyen. Bondye beni w. Paske Jezi di l ap la avè nou e l ap pwoteje nou, paske se Bondye ki chwazi pèp fanmi Jida a pèp Izrayèl la pou te sèvi yo, Kounye a, pèp Izrayèl a, pèp Jida pa la jodi a pou l chwazi pou l sèvi l, men Bondye chwazi mwen menm avèk ou pou nou kapab fè lwanj li. Bondye beni nou. Paske di l ap beni nou, l ap beni piti kon gran. Jodi a mwen menm avèk ou, se pou nou chache pozisyon pou nou kapab fè Bondye plezi, se pa pou nou fè lòm plezi. Paske se Senyè Bondye tout bon an k ap ban nou anpil benediksyon li. Bondye beni w. Jodi a mwen menm avèk ou se pou nou met konfyans nou nan Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye ki gen tout pouvwa a. Bondye ki fè syèl la avèk tè a. Bondye ki kreye lòm, ki kreye tout sa ki sou nan syèl la avèk sou tè a. Mwen menm avèk ou se pou nou met konfyans nou nan li menm. Nou pa gen pèsòn ankò pou nou kapab adore. Se sèl Jezi Senyè a. Bondye beni nou. Paske jodi a l di nou, kèlseswa moun ki mete konfyans li nan yon bwa ki pa ka pale e l ap fè l bèbè menm jan avèk yo. Bondye beni nou. Men si ou mete konfyans ou nan Bondye ki anwo nan syèl la, li p ap janm sispann renmen ou. Paske nan vèsè 12 la di nou, Senyè a p ap janm bliye moun. L ap ban nou benediksyon li, l ap beni pèp Izrayèl la, l ap beni prèt yo, Bondye yo. Bondye beni w. L ap beni ata moun chèf yo, l ap beni yo. Men fòk mwen menm avèk ou, nou pa vire do nou bay Bondye. Bondye beni w. Pou nou pa adore lòt estati yo, yo fèt an bwa yo. Aswè a, se sa nou te gen pou n di nou, mezanmi, mwen ka di nou, se mete konfyans nou nan Bondye ki anwo nan syèl la. Mwen menm avèk ou, se pou nou sispann adore vye pyebwa, vye wòch, bagay sa yo ki pa genyen lavi ladan okenn rapò avèk sa n ap mande Bondye. Bondye beni w. Aswè a, si w mete konfyans ou nan Bondye ki anwo nan syèl la, w ap gen lavi ki p ap janm fini an. Men si w mete konfyans ou nan wòch, nan pyebwa, w ap jwenn sa ki rele lanmò etènèlman ki p ap janm fini an. Ke Bondye beni nou. Amèn! Nou di Bondye mèsi sèvitè nou. Nou ret kwè mesaj la preche nan lang manman nou ak papa nou, nou tande tout sa l di. Se mete konfyans nou nan Bondye, pa adore pyebwa, pa adore zidòl. Se Bondye sèl pou nou kapab adore. Se li menm ki te kreye tè avèk syèl la. Se nan li menm pou nou kapab mete tout konfyans nou. Se li menm ki kap delivre nou nan tout pwoblèm, nan tout difikilte nou gen. Se sèlman fè l konfyans. Amèn.